Guys, sa k ap fèt? Kòman nou ye, n anfòm? Jodi a gen yon opsyon m pral montre nou nan aplikasyon Big Shows Latino an, an palan de Big Cash Transfer, ki pral vrèman vrèman enpòtan pou swiv, pou gade, paske yon pakèt bagay ou pral aprann ladan l. Men premyeman, fò m pase di w chak sa yo se yon biznis. Sa vle di si w bezwen antre nan biznis sa, w antre ladan l. Nan nenpòt sa w bezwen travay la, w antre ladan l. Men, m ap tou raple nou tou, si w bezwen vann minit, se la pou w antre. Minit, rekalga, paketiko, ou antre la. Ok? Se la ou antre. Anfèt, lè w fin la, ou klike nan voye minit, voye rechaj. Si se paketiko, klalo, w ap voye, ou klike la. Si se rechaj, klalo, w ap voye tankou rechaj, minit, Digicel, Natcom, bagay sa yo, Viva, e w ap klike la. Men, ann ale, m pral montre w fonksyon ke m vle montre w la. E nou pral pale de konfigirasyon. Ou wè nan konfigirasyon, w ap antre. Ou wè la, enfòmasyon pèsonèl, w ap ka edite enfòmasyon pèsonèl ou. Sof email lan ou pap ka edite. Ou ka mete non w, mete sinyati w, ou ka mete peyi kote w ye an, mete zòn kote w ye an, si tout fwa w te nan yon zòn nan menm Sendomeng nan, oubyen peyi kote w ye a, ou vin mudar, w ale yon lòt kote. Mudar se yon mo espanyòl, ok. Mudar se lè w sòti yon kote w al nan yon lòt kote. Pou moun ki tande m di pou sou mouda yo, ok. Etc. Epi an apre w klike nan anrejistre. Dezyèm opsyon w ap wè konfigirasyon gen ladan l se modpas. La ou ka mete modpas aktyèl ou, modpas ou te genyen an, an apre w mete nouvo modpas lan. Kidonk, si modpas ou te 1 2 3 4, ou mete l la. Sa se modpas aktyèl. Epi la w ap mete nouvo modpas ou vle mete a. Kounye a si w vle mete 1 2 3 4 5 6, w ap fin mete la, an apre w mete 1 2 3 4 5 6 la ankò pou konfime l epi w klike nan anrejistre. Twazyèm kote se pin. Ou konnen nan chak aplikasyon ou antre, pa egzanp, e nan chak aplikasyon ke ou antre sou sistèm nan, fò w mete yon pin. Pa egzanp, si tout fwa ou antre, ou fenk antre nan aplikasyon an la, oh, ya, ya, wi. Ok. Ou antre nan aplikasyon an la, lè w klike la, gon pin li mande w. Enben, pin sa a, si w bezwen chanje l, pa bliye, n ap vini nan pin. Wè, konfigirasyon. M gentan montre w enfòmasyon pèsonèl, m gentan montre w modpas, kounye a e pin. Nan pin nan, w ap mete pin aktyèl la, pin ou genyen kounye a. An apre, se yon fason pou sit lan ka wè ou se mèt panèl la. Epi, an apre, w ap mete nouvo pin ou bezwen chanje a, w mete l la. Boom! Sa e manman penba, subajan. Ou wè si tout fwa w ta rechaje 100 000 pèso on sèl kou, sa pral depann nan peyi ou ye an, ou pral ka mete ajan travay anba w. Kòman pou w fè sa? W ap klike nan sub ajan. W ap klike la, w ap klike nan kreye sub ajan. W ap mete non moun nan. Jean. Dizon ke Jean. Jean Pierre. Ok? W ap mete email. Pierre. Pierre, gmail.com. Epi la w ap vini w ap mete modpas pou Jean. W ap kreye yon modpas pou Jean. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ok? Epi w ap mete yon nòt opsyonèl. Salut Jean. Nou pral travay ansanm. Nou pral travay ansanm. Epi la w ap mete balans inisyal. W ap mete konbyen balans e konbyen kòb Jean ap mete sou. Imajine w Jean ba w, Jean ap travay anba w. Jean ba w 10 000 pesos, enben w ap di, enben ok Jean, m ap pran 10 000 peso a nan men w, m ap vini, m ap mete 10 000 peso a la, se kòb sa w ap genyen sou panèl la. Ok? Epi lè w vin la nan komisyon pou chak transfè, konbyen kòb w ap bay Jean? Enben, si w deside bay Jean yon 5 pousan, chak kon Jean fè yon transfè 1000 peso, gen 50 peso ki sòti sou panèl pa w lan ki al sou pa l la. Se sa w peye Jean. Ou konprann? Anfèt, si Jean te gen 1000 pèso sou kont li, lè Jean fè transfè, p ap gen 1000 pèso sou kont Jean ankò, paske Jean gentan fè transfè. Epi, Jean ap gen 50 pèso sou kont li, se 50 pèso benefis lan k ap retounen sou kont Jean, k ap rete sou kont Jean. Ok? La a, si w klike pou Jean voye transfè, pou l wè transfè l voye yo, avèk pou l bay resi, w ap just aktive ti bagay sa yo. Si w pa vle l fè okenn ladan yo, ou p ap aktive yo. Men w pa ka pa aktive yo, paske imajine w se Jean te ap travay anba w, se pou l ka voye lajan. Jean ap travay anba w, li vle wè transfè l fè yo. E Jean ap travay anba w, li vle bay resi, si tout fwa l gen enprimant, pou l ka bay kliyan l yo resi yon fason pou l bay. An apre w klike nan kreye. Ok? Ebyen, m gentan montre w kòman pou kreye sub-agent, referans. La, sa se referans. Referans sa yo, se si toutfwa. Preferans, kòmsi pou resevwa email pa WhatsApp oubyen pa email. Si w bezwen resevwa notifikasyon, an nou di, chak kon voye yon transfè, oubyen chak grenn bagay ou fè, epi yo voye notifye w pa email, ou sot voye yon transfè, DG a sot met tan kòb sou kont ou, DG a sot rechaje kont ou, gon rechaj ki fèt, si w vle, ou resevwa l pa WhatsApp, w ap kite sa nan ble a. Men si w pa anvi resevwa yo pa WhatsApp, ou dezaktive l. Men si w vle resevwa yo pa WhatsApp, ou aktive l. Enben se konsa l ye pou tout biznis ki sou platfòm sa, tankou Big Cash Transfer, Booster Cash, Big Cash Change, elatriye. E la li menm li se pou email lan. Èske w bezwen resevwa tout notifikasyon sistèm nan voye ba ou pa email? Swa w ap aktive l oubyen w dezaktive l. Ok? Kounye a, an nou pase imedyatman nan referans. Preferans, kounye a n ap pase nan referans. Referans lan, men kisa l ye? Se si ou se yon enfliyansè oubyen gen anpil moun k ap swiv ou. Sou rezo oubyen sou nenpòt kote. Epi tou, mwen menm, m ta deside peye w yon kòb akoz w ap fè pwomosyon pou mwen. Ebyen, w ap pran lyen preferans ou an, mwen menm m ap ba w lyen preferans lan, ou menm w ap mete l la a. Ou konprann? W ap kopye lyen an, ou kopye lyen sa, e pa mwen k ap ba ou l, sa e sistèm nan ap ba ou l, ou kopye lyen sa, epi w mete l la, epi w mete l, ou kole l la. Ok? Epi tou, e mwen menm m ap, w ap fè yon demann, w ap di w vle fè pwomosyon pou mwen. Epi tou mwen m ap aktive konbyen kòb m ap ba ou pou chak moun ki vini, vin sou platfòm nan, vin travay. Men fòk moun nan travay, ou konprann? E sa pral depann de konbyen pousantaj m te fikse pou ou. Kounye a la, w ap wè konbyen moun ki antre pa rapò avèk pwomosyon w lan, e la w ap wè kantite kòb m ap ba ou. Kantite kòb yo ap monte la, ap monte la, ap monte la, men lè yo rive yon kantite ou ka annik gen yon bouton k ap aktive, k ap di peye m, e w ap klike sou li pap, epi mwen menm m ap resevwa yon notifikasyon, m ap peye w. Lè m di w mwen menm, m ap pale w de administrasyon, Big Cash Transfer. Ok? Ebyen se tout bèl opsyon sa yo ki gen sou platfòm nan ke ou potko konnen, e m espere ke ou eseye yo. Pa bliye se nan konfigirasyon ke l ye. E m ap fè yon lòt tutoriel pou m montre nou chaken de lòt yo. Men pou kounye a, al eseye konfigirasyon. N ap wè nan lòt videyo, non pa m se Don Love La Rochelle, PDG Big Cash Transfer e CEO Big Shows Latino.